Ti Maksis, kijan pou n ta soti kote n ye la an Ayiti la aktyèlman la, nan koze kidnapin, ki solisyon, kijan w wè n ka pase pou n soti la? Bon, m panse se yon nouvèl politik piblik, sekirite piblik. E sekirite piblik se bagay, se aprann moun aprann sa. E m panse sa k ap pase nan Matisan, Kwadèboukè, nan tout peyi a, se Leta k neglijan. E Leta ka rezoud kesyon an. E kidnapin k ap pase nan peyi a, li piman politik. Se de zouti politik y ap itilize e pou de moun a fen politik pou yo ka vin pran Leta. E m panse pa gen anyen la moun pa ka rezoud. E m panse e gen konplisite tou avè de moun k anndan Leta. E m panse e lapolis ka, depi lapolis gen mwayen li ka rezoud kesyon an. E pa gen anyen la pou lapolis pa ka rezoud. E m panse ti mesye lame Dayiti yo, ti mesye ki sot Ekwatè yo, ki etidye, yo ka rezoud pwoblèm nan. Pa gen anyen la, se mete sèvis ransèyman sou pye e rezoud kesyon pò yo, avè ayewopò yo, moun k ap vann, k ap bay zam yo, e pou n bloke kesyon sa a. E nan lagè, depi w pa gen bal, ou pa gen minisyon, ou pa ka fè lagè. Se sa l ye. E m panse, e moun k ap bay zam nan peyi yo, li enpòtan. E m panse kesyon ensekirite sa a, se yon bagay ki terib, ki pèmèt pa ka gen envestisman k ap fèt nan ekonomi an, pa ka gen kwasans, dyaspora pè vini, tout moun pè al Okay, tout moun pè al nan rara. E m panse, e gon ekip moun ki t ap pale nan peyi a, yo di depi Jovenel mouri, ensekirite ap fini, se yo ki nan gagòt la la a. Bagay la vin pi rèd. Paske pa konn sa k rele Leta, pa konn sa k rele politik piblik. E menm politik piblik la, li gon kote pou fè l. E gon analiz syantifik yo toujou di, Leta, se pa kenpòt moun ki ka pran Leta. E Lenin di w sa tou, li gon fraz Lenin di, li di, la politique c'est une science statistique segondè. E jounen jodi a la, ensekirite a, li plizyè sou faz, se yon ekip bann nèg ki viktim. E jounen jodi a, yo pa ka rele viktim ankò, yo se milyonè gang. Pa pale anpil. Se de milyonè ki fè de fòtin. Men menm lè kòb la pa ret nan men yo al Ozetazini, gen k achte bèl chèn, bèl rad, kanmenm inaseptab, yon peyi pa ka kite yon gwoup nèg k ap teworize moun. Ou konn sa k anraje? Se son de klas mwayèn k ap fè efò, de piti peyizan k ap sot Okay, k ap sot Jeremi, y ap kidnape. E men m panse mesye yo, fò repanse tèt yo, revize tèt yo, yo pa ka kenbe la toutan. Te gen 300 000 tonton makout, kote yo? E m panse, sa k ap pase la, nou menm antan klas mwayèn tou, fò n ankouraje batay nan lari a, e pou n denonse, pou n di Ariel, fò l pran desizyon, e pou n rezoud kesyon sa a. Nou pa ka pè yon ekip bann nèg nan lapolis k ap touche de sou pakèt bann kokad. Pwoblèm ki pi grav la, chak direktè lapolis gen yon konpayi sekirite. Bagay sa grav wi. Sa a m pa ka konprann. Pou chak nèg ki nan direksyon lapolis gen yon konpayi sekirite. E m panse deba sa a, m ta swete pou n ta relanse l ankò. E m panse fò nou nan lari chak jou, nou pa ka kite yon gwoup nèg k ap teworize yon popilasyon, k ap fè de zak terib, bagay ki terib nan Matisan, ou konn ap pase wè chen ap manje moun. Sa e bagay fè imèn. E bagay ki pi vekse m, nèg yo touye yon gwo nèg ki te jwe gwo wòl nan endepandans nan peyi a. Malgre yo bay kòb la, yo boule misye. E sa a, sa terib. E sa, moun pa p pran sa konsa. E menm m panse nèg yo, yo nan yon bagay dezimanizasyon. E kesyon, menm lè gen moun ki di nèg yo pran dyab. E mesye, sa n ap fè a, li p ap rete pou lontan. Menm si nou gen yon klas politik dèyè do nou, nou gen moun k ap fè politik nan Leta a pou nou, e k ap voye kòb ba nou, nou pran trèv pandan 3 mwa la a, e pou moun pase Matisan. M ta swete moun yo pa pase Matisan, pa okipe nèg yo. Se blòf yo ye. Lè yo di w pase gen trèv la, se pran pou yo pran pi byen. E fò moun resezi yo. E fò kesyon sa a, si Leta pran desizyon pou pran desizyon. E ki fòs l ap mete la a, pa gen anyen la yo pa ka òganize. Tout moun konn kiyès k ap fè kidnapin nan. Tout moun konn ki kote e moun y al avèk moun yo. E espas yo pa gran. Yo pa sou 1 milyon kilomèt kare. Yo pa sou 200 000 kilomèt kare. Yo sou 22 kilomèt kare sèlman. Leta gen kapasite pou l mete dwòn, pou l bay lapolis kapasite pou l arete tout chèf gang sa yo. Nou wè sa k pase peyi Pewou, y arete 6000 chèf gang. Peyi pa pi gwo pase nou. E prezidan Pewou a konn sa, li vin nan politik piblik, li konsyantize mas yo, li di moun yo fò bagay sa a derasine, 6000 chèf gang arete. Nou gen kapasite, nou ka fè l tou. E m panse se yon bòn politik ki fèt, laprès tou, fò l ede bon polisye, paske gen polisye tou ki nan move afè tou nan lari a. E gen kidnapin ki fèt, se de polisye ki fè yo, ki pote bay nèg yo. E m panse kesyon sa a, fò yo lave l anndan enstitisyon lapolis la. E gen yon ekip senatè, depite, kote Galil yo, kote M14 yo, kote M4 yo? Se sa l ye. Nou pa ka gen yon gwoup depite. Fò dcpj mande kote zam sa yo soti. Kote zam sa yo ye? Zam sa yo nou konnen gen ki nan men bandi. E gen e bandi t ap ba yo sekirite nan palman. E m panse se sa l ye, m panse kesyon an ka rezoud. E se tèt frèt, se kè cho, se sa k rele la dyalektik. E fò klas mwayèn nan mete kò l deyò, pa kache. Pran lari a. E te gen 300 000 tonton makout, nou pran lari a, nou mete yo deyò nan peyi a. Sa pa ka fè nou pè. E menm mwen, m te ka pa vin la. Se Kafou m soti. Gen moun ki di m pa vin nan emisyon, mwen di m p ap vini. Se sitwayen Ou pase Matisan? Non, m pa pase, m pase pa anlè monchè. O, m pa ka, mezanmi, m p ap di gwosè bagay sa, monchè. M pral pase Matisan. Paske fò n pridan. Fò n meyè pridan tou. Paske tout tan nèg yo di w yo ba w pasaj pa okipe yo. Se paske yo wè pa gen afè anba a. Pa gen afè, pa gen kamyon k pase, pa gen kamyon manje. Epi tou, kou w parèt, epi tou, pop, yo pran w. Se sa yo toujou itilize chak jou. Men sa w panse de Ariel ki voye polisye yo pase pa Sen Jid pou al met sekirite nan èpòt Okay la? Èske Matisan la, polisye yo pa al bay sekirite? Sa, m di w li sa, Ariel se yon moun fou. Ariel se yon nèg ki fè Alzheimer. E Ariel se yon nèg ki etidye, se yon neyochirijyen. Yon neyochirijyen pa ka ankenn lyen avè syans politik e syans imèn. E m panse yon nèg ki neyochirijyen, se yon nèg k ap touye, k ap rache, k ap bagay sèvo. Se menm jan yon mekanisyen, pa gen ankenn refleksyon. E li klè, a ti mesye SDP misye gen avè l yo la, se gagòt yo vin fè nan peyi a. Sa grav, grav. Pou yon nèg premye minis yon peyi, se ou ki responsab CSPN nan, pou w di m, sa grav. Sa misye gen enkapab, se enkapab. Se mank enkapasite. E m panse jounen jodi a la, se sosyete a pou ki kanpe. Oswa pou mesye polisye yo, e kanpe pa travay. Paske nou pa ka kite Ariel ap anboche. Paske kesyon e Matisan li ye. Kesyon, e si m ka peye yon avyon 500 dola? E si m ka peye yon bato 400 dola? Sa vle di Ariel ki sanble gen 10 pousan nan bagay sa. E yon nèg ki premye minis, ou la pou met sekirite nan peyi a. Ou la pou fè bòn mach leta. E pa bagay al la, a pase la pa laboul. Se yon bagay demagoji epi tou. Lè l bezwen pase Matisan, l rele nèg yo. An panse se Ariel pral Matisan la, l ap pran tout bakòp palè nasyonal yo, tout inite yo wi. Epi l ap rele nèg yo, l ap di nèg yo atansyon m ap rive, sa moun voye ba nou la petèt pase wi. Epi mwen avè w nou pa ka pase pa Matisan wi. Sa vle di gon jwèt politik k ap fèt nan bagay la la. Fò n pridan nan kesyon an. E nou wè, 3 mwa trèv ki bay Matisan an, anpil lajan gentan debloke wi. Ou pa tande sa lòt kamarad Gravin nan di w, m pa gen moun nan men m ankò. E 2 moun ret nan men m. Sa vle di, se mèt kidnapin nan pran l. Se sa l ye. Gon kote kidnapin nan soti, gon kote ensekirite ap planifye anndan peyi a. E si n pa retire nèg sa yo nan primati, anndan lapolis, e yon ekip bann nèg ki anndan SDP la jounen jodi a la, ki t ap klowone depi Jovenel ale, p ap gen ensekirite, p ap gen kidnapin jounen jodi a, kidnapin nan double. Li double. Li moute a 34 pousan. E jounen jodi a, peyi a, nou pa ka viv. Bon, manje ap gaspiye nan zòn Jeremi, Okay. Y ap pouri mizoton, Kafou. Peyizan pa ka vin a manje l. E sa a di. Sa terib. Nou konnen gon pwoblèm grangou ki pral gen nan peyi a la, akòz gè Ikrèn nan la, la flanbe dè pri. E anpil Ayisyen se pwodui sereyal yo manje. E nou ta kontante pou nou ta manje lyanm, patat, avè lam. Si yo bloke, yo pa ka vini. Sa vle di, m panse mesye fò gen konsyans tou. Se sa m te ka di nèg Matisan yo, nèg k ap fè laterè sa yo. E jounen jodi a gen kriz mondyal, gen gè. E si Ayiti pa enpòte manje, pa ka achte manje, tout peyi se stoke, stoke manje, y ap mouri, e zam n ap manje anba. E m panse fò nèg yo gen konsyans tou. Pou yo delibere moun yo. E tout moun konn kiyès k ap fè lòbèy anba a. Tout moun konn kiyès k ap fè dezòd la. Yo gen yon bakòp politik dèyè yo. Menm lè w wè y ap pale nan radyo pa okipe yo. E peyi a pa ka pran sa. Yo di sa gon ekip bann moun tou ki mizisyen nan peyi a ki pral jwe pou yo. Sa lèd tou. E yon nèg pa ka ap tòpiye moun Kafou, ap tòpiye moun Leyogàn antan mizisyen ou pral vin jwe pou li. E poutèt sa menm bon nèg m renmen, m renmen Wouzwèl, m renmen Belo, m renmen BIC. Yo di tout moun k al jwe pou nèg sa yo, ou fè kan w, ou fè chwa w. Ou pa ka kite yon ekip nèg ap dechèpiye moun, ki pa gen moral, ki san vègonn, k ap boule moun. E pou n ap tolere peyi sa a, men m ta swete nou pou n leve kanpe, pou n konbat fenomèn ensekirite sa a. Mèsi.